Hi guys, salut tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi an mwen retounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an se jan ke nou tout nou wè tit lan, se kòman ke mwen prepare yon mask pou cheve natirèl mwen. Ok, mwen envite nou chak pou nou abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, kite yon like, epi pataje l ak tout fanmi w e zanmi w. Ok, sa se tout engredyan ke n ap gen bezwen. N ap bezwen yon zaboka, n ap bezwen lwil maskreti, n ap bezwen yon ze, n ap bezwen lwil doliv, epi n ap bezwen yon mayonèz. Ok, la mwen netwaye zaboka, epi m ap mete li nan blendè a. Mwen pral fè yon melanj, m ap blende tout ansanm. Ou menm k ap gade m pou la premyè fwa, mwen envite w pou fè pati de fanmi sa. Pa bliye pataje chanèl la ansanm avèk tout zanmi w epi fanmi w pou yo te ka fè pati de fanmi sa. Vwala, la a se ze a. M ap mete 2 kiyè mayonèz, ou ka mete youn, sa pral depan. Mwen menm cheve m founi, e sa k fè mwen mete 2 kiyè jiska 3. Paske cheve m founi anpil, guys. M ap mete 2 kiyè lwil de risen, ki se lwil maskreti. M ap mete 2 kiyè lwil doliv tou. Mask sa, se yon mask ki vrèman bon, vrèman, vrèman, vrèman bon pou nouri cheve nou. Ok, la, mwen gentan blende li, men ni, men ni, guys. Kòman w ap la aplike li, w ap fin lave cheve a, ou ba l rens, epi aprè, w ap itilize l sou cheve ou tou mouye, w ap kite l fè yon tan. Aprè, w ap rense l. Ciao!